Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou m moutre w kòman pou fè kòb ak yon nouvo aplikasyon sou telefòn ou. Aplikasyon sa peye w pou tande mizik. Si w deja renmen ide a, abòne ak chanèl la, nou pral antre nan sijè prensipal la. Lè w rive la, ou prale sou aplikasyon an, n ap ouvè aplikasyon an pou nou wè. Ase ikòn aplikasyon an, lè w premye kote ou rive aprè mizik, kote n ap bezwen an, prensipal la se Earn, klike sou li. Lè w rive la w ap wè task. La, ou depi w klike nan premye a la, ou pral gen anpe aplikasyon, gen anpe òf aplikasyon w ap jwenn. Men sa ki plis enpòtan se share your opinion. Se li menm nou prale. W ap klike sou li. Li peye pou reponn kesyon tou. Li peye pou tande mizik an menm tan, epi li peye pou reponn kesyon tou. Jan w ap gade a la, w wè m gen 1140 pwen, se jodi a m fè 1140 pwen sa. Pa egzanp la, yo di si m ale sou ankèt sa la, pandan 4 minit, y ap ban mwen 100 konbyen pwen. M prale sou li. M pral reponn kesyon. Pwofite abòne ak chanèl la zanmi m, pandan n ap reponn kesyon an. Ou gen dwa wè si lè la ale rapid, li pa rapid konsa. Se jis mwen menm ki fè l. Jan w wè la, yo di m ankèt sa pa disponib, malgre sa yo ban m pwen kanmenm. Yo di ankèt la, li pa disponib. M pral eseye yon lòt survey. M ap reponn kesyon, m ap reponn kesyon. M fè l ale rapid, paske si m pa fè l ale rapid, videyo sa t ap tèlman long. Videyo t ap rive nenpòt 6 minit, m fè l ale rapid. Paske m konnen nou p ap rete gad videyo a vre, si videyo a ta twò long konsa. Sa fè m fè l ale rapid. N ap tann pou yo ba nou pwen an. Men ni, jan ke ou ka remake l la, la yo ba nou 72 pwen an. Se konsa pou fè pwen, apre sa pou konvèti pwen yo an lajan. M pral fè nou wè yon lòt bagay. Bagay pou videyo a tèlman long. Lè w ap gade la, w wè m gen 7291 pwen. Se 13 000 konbyen pwen w ap bezwen pou ka touche 6 dola. Mwen, m gentan gen 7000 konbyen, m manke 6200 pwen pou m ka touche. M ap kite link aplikasyon nan deskripsyon videyo a. Pa egzanp la, ou wè la l make envite zanmi. Si w pase pa link mwen an, yo envite w, y ap ba w yon kantite de pwen. Y ap ba w 500 pwen. Sa vle di w ap kòmanse a 500 pwen, l ap bon pou ou anpil. W ap gentan gen 500 pwen, men mwen la, si m envite 2 moun la, y ap ban mwen 1000 pwen. Si w pase pa link mwen an, w ap jwenn 500 pwen. M ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou. Lè w rive la, ou ka wè mizik yo ap jwe. M desann volim nan paske li pa gen mizik ayisyen ladan li, paske li pa gen mizik ayisyen. M te tcheke deja, m pa jwenn mizik ayisyen. Se mizik ameriken ou jwenn. Tout dènye rap yo, w ap tande tout, y ap ba ou pwen. Epi li peye tou, lè w ploge telefòn nan nan chaj, tout tan telefòn nan pran chaj, epi w ap wè gen piblisite k ap pase nan ekran telefòn nan, epi yo ba w pwen pou sa. Men li pa, m pa jwenn li sou iPhone sa, se sou iPhone m itilize l, men sou Android, lè m itilize l sou Android, w ap jwenn pwen, y ap ba ou pwen pou chaje l. Jan w ap gade a la, 6 dola, m ap bezwen 9, m ap bezwen 13 500 pwen pou 6 dola. Epi w ap gade la, cash, yo bay ti cash sa yo tou, yo gen kado Amazon, kat kado, gift card sa, se 10 dola w ap bezwen 19 700 konbyen pwen pou ka jwenn gift card Amazon sa. Depi w genyen ni, w ap sèlman ale sou Amazon, w ap rantre kòd yo ba ou a, epi w ap ka, si w bezwen 10 dola sou PayPal, w ap bezwen 20 000 pwen. Se konsa pou touche sou pati sa nan aplikasyon sa. Reponn kesyon an, mwen m fè anpil pwen ladan l, m prèske pa tande mizik. Se nan reponn kesyon, se nan opinyon, m ale la nan mitan. Li peye tou pou gade videyo. Chak videyo ou gade, yo ba ou 15 pwen. Mwen, videyo a pa disponib pou mwen paske m poko envite moun. Si tankou ou pase pa link mwen la, ou envite m, kounye a m ap ka gade videyo. Y ap ban m 15 pwen pou chak videyo m gade. Li poko valab pou mwen paske m pa ko envite moun. Se konsa, se byen fasil pou fè pwen. Se yon aplikasyon ki peye deja, ki peye nòmal, pa gen dout nan sa, aplikasyon an peye. Sèlman si w itilize l plizyè fwa, y ap bloke w. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. Abòne ak chanèl la pou w ka ankouraje travay la. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.